Travay nan mwen. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Le sang de Jésus. Leve men w anlè, fèmen je w, ouvri kè w. Seyè, m di w mèsi pou mesaj nou sot tande sur la reconnaissance du lépreux, l'un des neuf. Nan 10 lepre sa yo, yonn te retounen sou pa li vin di w mèsi. Sa vle di, moun ki rekonesan an yo trè minim. Se yon figi de kantite moun ki manifeste rekonesans yo. Men, Senyè, nou kwè, a midi sa, gen moun ou kapab libere. Moun ki an kaptivite, moun k ap soufri nan kò yo. Pandan m ap pale avèk ou la, Senyè, n ap mande w tanpri, ou menm ki wè, ou menm ki konnen kòman moun ap soufri nan kò yo, nan tèt yo, nan gòj yo, nan lestomak yo, nan senti yo, kounye a menm, pa lafwa, o non de Jezi, kèlkeswa jèm maladi ki t ap devlope anndan, ke doktè pa t ka wè, ke Lespri de Dye pase nan sal la, ke l aji kounye a, ke l aji kounye a, ke l aji nan gòj, ke l aji nan vant, ke l aji nan senti, ke l aji nan lestomak, ke l aji nan poumon, ke l aji nan pati siperyè, kote ke moun pa ka touche, kote moun pa ka manyen, kote moun pa ka wè, ke l aji kounye a, ke l aji nan lestomak ou, ke l aji nan poumon, ke l aji nan zye w, ke l aji nan tèt ou, o non de Jezi de Nazarèt, o non de Jezi, kèlkeswa kote w ye w ap tande m la, menm lè w te lakay ou, o non de Jezi, nan moman sa benediksyon sa se pou ou menm li ye tou, menm jan moun nan ki anndan espas la, ki kwè nan Bondye, o non de Jezi, ke la puissance de Lespri de Dye ki geri, ki bay libète, ke l ba w libète kounye a, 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 ke l touche w kounye a, ke l touche w kounye a, ke l touche w nan lespri w, ke l touche w nan nanm ou, ke l touche w nan kò w, o non de Jezi de Nazarèt, tout jèm maladi, enfeksyon, doulè, kèlkeswa sa l ye a, o non de Jezi, mwen òdone w e kite kò sa a, o non de Jezi, ale nan lye arid, o non de Jezi.